piblik la avèk manman m, papa m, silvouplè. Fèmen je nou pou m ka fè on ti bo. Papa m silvouplè fèmen je w paske m pral bo silvouplè m respekte w twòp. Respè pou nou, m pa ka bo devan nou. Wi. Se marye nou marye nou ka bo. Ka bo. Wi. Jesus! Jesus! It is smoky, bo. Okay. This man. Hey! Medam, bonswa. Jodi a m santi m fyè, m santi m depase kontan kote nou pral selebre maryaj mesye Dezespwa avèk madam Ti Mafi. Nou konnen deja, maryaj se yon angajman sakre, yon bagay pèsòn, pèsòn moun pa ka efase. Antouka, nou pral kòmanse. Mèsi. Mezanmi oh. Bonswa wi la fami yo. Bonswa parenn. Nan mòn nan m soti la wi. Ou pa gen tan nan maryaj la parenn. Ou konnen detwa yon moso yanm m te gade anwo nan mòn nan bon. Pa gen lavi jwa ane a menm. Ou fè m desi de ou m konnen ou pap vin ankò. Wi wi pitit. Ou wè ti kabrit la. Li anvòte. Parenn, nan maryaj sa pou maryaj la m tap tann di w sa ban nou fin marye anvan. Ok. Bon! Kounye a la nou mande madam marye a kapab kanpe pou nou gen ti pawòl la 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 l ap vle di. Cheri tèlman banm siye figi w. Wouy! Li tèlman bèl menn. Ti solèy sa. Mèsi Jezi dèske w fè m mayi. Medam la sosyete bonswa. Bonswa ma chérie, chérie doudou, chérie kè. Jodi a m santi m kontan, m ap di manman m ak papa m mèsi paske yo chita la avè m. Mwen santi m kontan jodi a paske yo te toujou kenbe m pou m pa te janm pale ak mesye a nan lari. Kounye a la jodi a m santi m kontan paske mwen avè l n ap marye. Wi. M vann 2 bèf pou maryaj sa, anpil kòb depanse jodi a. Sonje mizè m pase nan palan. Mezanmi, mezanmi. Jodi a m santi m kontan. Nou te manke pa t vann bèf la wi. Byen sa w fè konsa a? Eskize m marenn. M te santi m kontan anpil pou m te ka marye jodi a paske m santi men manman m avèk tout papa m jodi a m santi m t ap manke si m pa ta di nou mèsi men m ap santi tou m pa wè mwen k ap kite nou. Cheri pa kriye w ap fè m anvi fè m kriye tou pinga w fè m kriye nan maryaj la nan lajwa sa. M ap sonje manman m ak papa m. Pitan mwen pa kriye, pa kriye pitan mwen lavi se konsa, ou konnen yon jou pou te kite nou, se konsa m te konn ye tou lè m ap kite lakay an mwen, tande pitan mwen, konsole w tande, mwen deja gason an mwen, Mèsi anpil, mèsi anpil vye papa m. Mèsi pastè. Ok. Mezanmi, pou koulè diskou sa madanm marye a sot fè la, bat yon ti bravo pou li non piblik la. Amen. Amen pas. Amen wi. Mèsi Jezi. Kounya la, nou gen mesye Dezespwa ki pral fè diskou pa l tou. Kounya mesye Dezespwa kanpe pou kapab fè diskou pa w. Jodi a se jou w. Mèsi anpil pastè. O non manm legliz la, o non tout kondisip travay mwen yo, sitou pou parenn an, o non papa m, papa sa se li ki ede m, li te di m pinga m kanpe nan lari pou m pale ansanm avèk tifi, li te di m kenbe tèt mwen pou m marye, pou m gen ti mennaj mwen jiskaske m ka gen ti madanm mwen. M di nou bonswa. Bonswa. Se yon plezi jodi a pou m marye. M ta santi m malalèz pou m pa ta remèsi ti chouchou m sa depi lontan m ap pale avè l. Men bon! M ap kotize. Sitou pou parenn mwen. Parenn mwen te ban m anpil kout bèk, anpil ti kout plim. Parenn di w mèsi pou lèt la w te pote pou mwen an tou. Mèsi anpil moun an m yo, sitou pou manman m, madanm mwen. Mezanmi, nou fè m timid lasosyete. M di nou mèsi anpil paske nou t asèpte m nan lakou an nou. Mèsi anpil lèzami. Wi, m te fè sizyèm ane sètifika. Te konn fè l te vin nan premye ane te rive. Sètifika. Mèsi anpil papa. Ok pitan mwen. Nou mande mesye rale souf pou kapab fon ti kanpe pou y pale kèk mo de pitit gason l lan. Bon, mezanmi, kounye a m santi m chagren, vye bèt an mwen p ap chanje. Lè m ap pral nan jaden mwen, sa la ka prale, kiyès k ap pral bouyi yon grenn manje pou mwen? Adje, gen lè m ap pral mouri vre wi. Se lavi. Papa reziye w papa fòm te gen ti madanm an tou ou te ou papa ou te gen ti madanm an tou ou te konnen bagay yo kitem viv. Non ou pa bezwen fache papa map la pou ou. Map ede w map ede w papa map toujou la pou ou papa. Map pase pran kèk vye bout bwa pou ou anwo nan. Map la pou ou okontrè kounya papa wap pi alèz pase kounya map gen libète. Map pase a cho. Toujou la pou papa. M pat ka kouche devan kabann nan toutan papa fòm te fon jan papa. Ok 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 Mesye rale souf ap kriye bon Reziye w mesye rale souf Konnya la nou mande mesye se lavi Fon ti kanpe pou y pale de pitèy. M salye nou legliz la. M salye w tou papa. Jodi a m santi m kontan pou mwen wè pitan mwen isi a. Monchè k apral marye. Men m santi m dezole tou. M santi ak tout tristès an mwen pou mwen wè l ap kite kay la. Men mizè m konnen m pase anwo ponyèt an mwen pou mwen voye pitan mwen lekòl. Gason! E pa sèl ou pase tou papa, papa m pase avè m tou, nou pase won. M pa konprann men wè, wè pitan mwen isi a? Manman poko janm touche figi ray. M poko janm bat li. E li poko soufri grangou tou. Si w konnen mwen fè l pase lakay la lam, yanm, diri moute pye bwa lakay la. Se pa vre paren? Mezanmi. M ki te manje pran m byen chofe lakay la, manje dòmi. Si w konnen w ap fè pitan an pase mizè. Bagay maryaj la m tou kanpe. Depi lè w t ap antre m te di w, pitan an pa konn soufri, pa konn pase mizè. E jou w ta leve m anwoy tou. Mwen ta leve nan figi la. Mande Bondye padon m pap zanj sa w banm nan. Alò m dakò. Se sèl sa m t ap di. E pa mwen ase papa. Gason pa bezwen pale m fini. Wi. Se pou soufri. Bon! Kòm Madanm rale souf mouri, nou mande madam Selavi kanpe fon ti pale de pitit pitit ou a. Legliz bonswa. Bonswa ma sè. Bon, sa m te vle di a, mari m gentan di l deja, pa gen anyen m ap di ankò. Sèlman pitan wen, ou konnen nèg la se yon nèg ki ti bouch a y bon li ye. Li gen defo. Se fè ti manje ay dri, li pa patwon dan kay la. Sitou pou vye la manm, mete bon sèl ladan l, se li m ap manje ak aransò. Wi manmi, pa gen pwoblèm manman, m ap fè sa. M renmen vye lam nan ak sèl anpil. Medikaman ye pou mwen wi. Li pa tèlman manje anpil non manman. Men m ap bay nan kantite. Wi. Wi. M pral preche. M ap mande nou kapab ouvri Bib ansanm avèk mwen nan Jenèz. Kote l ap pale de maryaj, Bondye fè maryaj la. M bliye Bib la. Pawòl la di se pou sa, se poutèt sa, gason an va kite manman l ak papa l pou l met tèt li ak madanm ni. Pou yo viv. Lè sa yo pale ankò, kòm mouche marye a di sa. Kòm mouche marye tou. Kòm mesye a di sa. Lè sa n pa de moun ankò, nou vin fè yon sèl. Se menm jan, si w pran yon gode kafe, ou konnen sa byen, lè w kraze yon lèt kokoye, ou vide kafe a ladan, lè sa ou pa ka retire yo ankò. Se sa ki maryaj la. Se sa ki maryaj la. Lè konsa, Madanm ou dwe chouchoute li, ba li tout sa l merite, konprann, pa kite l fache, chache ti bwa pou li, ba l tout sa l bezwen. Se poutèt sa m ap mande nou, mete tèt an nou ansanm, piga gen kif kif antre nou. Avrèditou m konnen, m konnen jennonm nan s on bon bagay, On bon bagay, nèg ki travay djanm. Pa kite bèt chò mennen w devan. Ok, se on bon bagay. Alò m ap mande pou parenn nan toujou fè travay li. Marenn nan toujou fè travay li. Si mesye dam sa yo konfye nou bèl ti fiyèt sa jodi a, alò se yon bèl bagay. M santi m kontan pou m selebre se premye maryaj m ap selebre. M santi m byen konsa. E m santi m viv konsa. Bondye beni nou, Bondye beni nou, Bondye beni nou legliz. Mande èske gen yon moun nan asanble a ki konnen kèk anpèchman ki pou fè maryaj sa a pa ka fèt. Si gen yon moun konsa nan asanble a, mande kapab kanpe. Ok, ok. Se sa m konnen pitan wi, an pa konn nan lòbèy a moun. Nou pa konn nan, nou pa konn nan litiz avèk moun. Ok, kòm m wè pa genyen, nou pral pase nan lòt faz. Nou mande Mesye Dezespwa e Madam Ti Mafi kanpe pou nou, pou nou kapab pale avèk yo. Bravo zòt! 1, 2, 3! Ok. Mesye Dezespwa, èske w renmen Madam Ti Mafi nan bon tan tankou nan move tan? Atyepas, move tan, bon tan, Tout tan nèt m renmen y nèt. Ok. Eske w dakò pou pwan madam Ti Mafi jodi a pou toutan kòm madanm ou, kòm pou chouchoute y, pou pwan y nan tout, pou bay tout sa li bezwen, tout sa ou dwe bay? Wi pastè m ap bay tout sa li bezwen. Kabrit, bèf, mouton. On kawo tè m deja achte y pou li pas lasosyete pa bezwen konnen sa. Bravo! Madam Ti Mafi, èske w renmen Mesye Dezespwa? Wi, wi, pas. Ok. Èske w vle pran Mesye Dezespwa pou mari w, pou tout sa w te bezwen, tout sa ki fè w byen? Èske w dakò, w aksèpte pou viv ak Mesye Dezespwa pou toutan? Wi, pas. Ok. Wi. Ebyen, mèsi. Mèsi la marye, nou kapab chita. Fò m di w sa, fò yo onèt ansanm ake m, pi ban m ti moso manjanm. Adje, parenn m konnen w renmen vye moso kasav w l ap kite pou ou. Siwo kannò w sa ap kite dèyè parenn. Li pa bon non, li visye. Men, marenn pa fè wont devan lasosyete. Ok, ok. Ba sa, N ap bay, n ap bay marenn. Bon! Devan òdonans legliz la ban mwen, ak lalwa, ake tout moun ki te konnen moun sa yo ap marye jodi a, nou mande mesye a kapab kanpe pou l mete bag nan dwèt madanm a li. Men pati m t ap tann nan. Mèsi Jezi, mèsi anpil Lespri Sen. Sòm 23 vèsè premye, Letènèl è mon bèje. Parenn, kote bag la, m konnen m te ba w kenbe bag la pou rantre jou. Mwen menm ou te bay kenbe bag. Epa misye ap frape m tou. Men bon, gade m. Pa fin mete m nan tchòpon an tande. Parenn gad nan pòch vès la non. Nan bag la, eskize m parenn, men bag la. Mezanmi, koumansman isi a. Kanpe. Mèsi Jezi. Ok. Wap plonje men w madam. Yes nan dwèt yo souple. Ou pa konn se lendèks sa? Lanirèl, lanirèl nan lanirèl la map mete. Wap plonje dwèt la, wap fon ti antre. Fon ti antre konsa, apre sa w fon ti antre pou jis ou fin foure l nèt. Fò m ta siye l. Byen siye wi. Degaje w se madanm ou. Mèsi anpil wi e pasanm. La. Mèsi wi. Mèsi. M timid pou mwen konsa. Nou mande pou kote nou soti, ou konnen son bagay, piblik la ap tann, tout moun e kontan pou yo wè sa k fèt. Nou mande Pou si bèl bagay nou mande jès sa a jès presye nou mande ke pou mesye ak madanm nan kapab anbwase. Wi, wi, finalman m ap marye. M kontan. Jodi a m santi m kontan wi men m toujou respekte manman m ansanm avèk papa m paske m pa konn bo devan yo. M ta swete piblik la avèk manman m, papa m silvouplè, fèmen je nou pou m ka fè on ti bo. Papa m silvouplè fèmen je w paske m pral bo silvouplè m respekte w twòp. Respè pou nou, m pa ka bo devan nou. Wi. Se marye nou marye nou ka bo. Ka bo. Wi, mèsi anpil. Bat bravo non. Kounye a nou ba w fanm nan. Kounye a li vini. Pou tèt sa. Yo pa t ba w chanm. Kounye a li. Pou tèt sa. Kay pou ou, tout kay pou ou. Piblik, piblik. Pou tèt sa. Depi jodi a ak pou toutan, jouk lè Jezi retounen, je déclare mari et femme. Bat bravo non! Aswè a, aswè a mwen pral dejene. Rete. Ok. Wè se pa malere. Aswè a. Aswè a si Bondye vle mwen pral premye de. Mwen pral premye dejene. Adje m bliye m kanpe, m chita. Ok. Pral dejene aswè a. An pasan, dezespwa, ki bò desepsyon ap fèt la? Desepsyon ap fèt kote ti marenn nan la. Ah ok, m fò m gen espwa. Ou pa janm pa pale de manje konsa mezanmi. Ou konnen se visye yo ye.